Mwen m se Lourdes Antoine. M se yon Dominiken dorijin ayisyen ki viv nan Repiblik Dominiken an. E bon, depi m fèt pou jodi, m se aktivis pou dwa imen. M travay espesyalman nan kominote avèk migran yo e avèk frè m yo, sè m yo, e dominiken dorijin ayisyen parèy mwen ki ap konfwonte diferan sitiyasyon nan zòn batey yo, espesyalman. Ou pale aktivis, men mo sa, anpil moun pa twò byen konprann mo sa. Nòmalman, wi. Aktivis la, se paske ou konnen, nan peyi sa yo, nou istorikman toujou gen yon seri de sitiyasyon e nou toujou ap rele atansyon Leta yo, paske lefèt sitiyasyon travay moun yo, sitiyasyon de kouman moun yo viv, ap mal viv nan kominote yo. Nòmalman, toutan gen yon aktivite de siveyans, men gen, ansanm ak aktivite de siveyans la, gen yon pwosès tou pou denonse nenpòt vyolasyon, ou ak de vyolans ki ap fèt sou moun ki rete nan kominote sa yo, oswa sou pitit yo. Ou wè nan dènyè 10 an sa yo, nou pase yon seri de doulè tèt fè mal avèk pwoblèm timoun ki pa deklare yo, sa k te gentan gen deklare, lè fini santans la vin afekte dwa nou. Se yon lit vrèman, anvan santans la te koumanse, lit la te deja la, gen plis ke 10 an, nan diferan zòn peyi a. Lè nou pale de afè aktivis la, nòmalman, se pa sèlman nan kad defans dwa moun nan, se tou nan kad pwoteksyon e nan kad sekirite imen, paske se prèske nan dènyè 10 an sa yo, gon seri de dwa n ap revandike. Lontan, e ni paran nou, ni nou menm menm, nou pa t konn leve vwa nou pou nou fè revandikasyon devan Leta yo. Donk se nan pwosesis sa k fè nou rele aktivis, paske gon seri de sitiyasyon ki oblije mete w kanpe toujou, ou akatje, w ap gade, w ap resevwa enfòmasyon, w ap fè akonpayman sou teren an, e lè fini tou, w ap reyini a moun yo, w ap konsyantize moun yo, e w ap denonse a nivo lokal ou a nivo entènasyonal. Ou pale de òganizasyon dwa moun, se ki òganizasyon sa a? M fè manm pati Rezo Pwobvensyal pou la Defans de Dwa Moun. Espesyalman nou travay nan zòn ès, sou zòn ès peyi a ki gen plis ke 200 batey, e sou zòn nòdwès peyi a ki gen plis ke 225 batey tou. Nòmalman kounye a, bon, e pa batey, nou rele yo kominite bateyèn, paske majorite moun ki ret nan batey yo, se moun de dezyèm, twazyèm jenerasyon ki fèt nan Repiblik Dominiken. Moun ki rete la se ti granmoun yo, moun k ap koupe kann yo, e pitit moun sa yo fèt nan Repiblik Dominiken. Pi prè nou la, jounen jodi a la, se kisa nou kapab di oubyen ki ap pase nan zafè dwa moun nan Repiblik Dominikèn? Kòman sa ye menm, kesyon dwa moun nan Repiblik Dominikèn? Bon, a nivo jeneral, sitiyasyon an, nou ka di, tèm dwa moun nan, nan yon kriz, yon sitiyasyon kriz nan konsèp la menm de dwa moun nan. Nòmalman, si nou met kanpe nan reyalite migran yo isit sou peyi a, w ap gade ke migran yo, gon pwosesis Leta mete depi ane pase de yo, ke plan de regularizasyon, majorite moun ki rete deyò nan plan, kounye a yo riske, menm si yo gen 20 an, 30 an nan peyi a. E apa de sa, nou gen vye a yo, granmoun yo pa t al enskri paske yo p ap travay, yo pa gen kòb pou y ap fè dilijans, pou yo moute, pou yo moute desann. Yo malad, yo rete san dokiman tou, yo pou kont yo nan batey la, yo pa gen yon pansyon y ap touche. Bon, sa. Tout sa se menm pou sitiyasyon dwa moun. Nan kad sa w ap gade, medam yo tou, manman timoun yo, ki pa t gen tan pou yo fè pwosesis la, paske oswa anbasad ayisyen an pa t reponn lè moun t ap tann dokiman yo, lè moun t al enskri yo, yo pa t a tan pou yo te fè efektif, ede pwosesis la fè plis efektif. Tout sa yo se yon seri de baryè ki evite moun yo ka gen aksè pou dwa sa. Yon lòt kesyon nou genyen ki trè grav nan moman sa yo, se nan menm kad te gen yon plan natiralizasyon Leta te bay lòd nan 90 jou pou pitit moun ki fèt isit yo pa ta ko dokimante, pou yo ta dokimante. Bon, anpil timoun sa yo pa t al enskri. Timoun ou granmoun pa t enskri, tout moun sa yo rete dèyò. Tout moun sa yo se dominiken ki fèt nan menm kad lwa dominiken an, men nan moman sa yo riske yo san dokiman. Gen yo ki t al enskri nan sa k rele ekip B a, se dezyèm gwoup la. Moun sa yo poko gen repons, yo rete, yo pa ka etidye, yo pa ka travay, se moun ki kache lakay yo k ap soufri sitiyasyon depresyon. Moun nan bloke emosyonèlman, sivilman moun nan bloke, li pa ka fè lavi l. Men, apa de sa tou bon, nou konnen chak peyi gen sistèm yo, sistèm politik de fonksyonman yo. Bon, e nivo de ensekirite a, e pa esklisif sèlman pou pitit migran yo k fèt isit. Nou gen yon sitiyasyon terib de vyolans, de ensekirite sosyal, de mank de opòtinite pou moun nan travay, de mank de opòtinite pou moun etidye, bon, se sa ki sa m ka di w. E kriz sou kriz. Nan fason ke Leta ap aji oubyen dirijan yo ap aji, èske nou kapab pale de vyolasyon dwa moun sa yo nan moman sa a? Wi. Nòmalman, depi Leta nye w yon dwa fondamental, se yon vyolasyon li ye. Vyolasyon de dwa imen pa gen anpil eksplikasyon, se yon ak ki fèt ki afekte yon dwa ou genyen. E dwa sa a, se menm lwa dominiken ki ba nou l. Kounye a, sa nou gade, se wè nou wè menm anplwaye nan gouvènman an vin moute sou lalwa, yo ap jwe ak lalwa selon enterè pa yo. Yon enterè ki oryante dirèkteman pou afekte enterè Dominiken dorijin ayisyen yo. Nòmalman, moun yo atake, se Dominiken dorijin ayisyen yo. Lòt kesyon y ap fè a, se prèske, m pa konn kouman yo di ayisyen an, bon, se ti blòf, fè tankou se tout moun, men se pa vre. Moun yo vin ap atake plis, yo di w fòk, depi yo gade vizaj ou, si w nwè, ras, bagay sa yo, toujou ap gade. Sa se yon vyolans. Si w fèt nan yon peyi, lalwa di depi se moun ki te fèt nan peyi a pou rive a 2010, tout moun sa yo gen dwa gen dokiman yo, Leta pa dwa bloke yo. Yon moun pa ka gen 7 ane nan pwosesis tout jounen w anba Leta kouri moute desann. Sa se yon vyolasyon. E pa sèlman vyolasyon nasyonal, se yon vyolasyon ki depase tout akò peyi a fè. Men se kisa dirijan yo oubyen ke kisa Leta li menm l ap chache anndan tout kesyon sa a? Ki pwoblèm ke yo genyen avèk Dominiken dorijin oubyen ke desandan ayisyen e migran ayisyen pa bò isit? Bon, gon yon gwoup nou rele gwoup dwat, se gwoup nasyonalis. Espesyalman moun sa yo toujou ap vann yon imaj de sou pitit ayisyen yo e sou migran ayisyen yo, yon imaj de konsa nou pral pran pouvwa nan men yo, nou pral tounen gouvène ankò, nou pral tounen mete yo nan esklavaj, e nou pral fè afè Bwaye te fè a. Sa se yon kesyon de, se moun nwè a nòmalman yo pa vle wè. Yo pa vle di sa klèman, men atak la, nou ap gade selon estil fason y atake w la, yo sitèlman fè sa de yon fason fen pou w pa rann ou kont, men se vrèman pou se desandans afriken an yo pè. Men èske genyen lòt moun ki nwa isi ke ki pèsekite menm jan? Paske se moun nwa, tout moun nwa ki isi menm lè ke yo pa ayisyen, yo pèsekite? Non, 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 e pa tout moun nwa yo atake. Y ap gade, si w ap gade moun ki rele kokolo yo, kokolo yo se moun ki soti nan il yo, Antiy yo, de orijin anglè yo, moun sa yo, yo gen kòm yon atansyon espesyal pou yo. Dayè menm se youn nan yo menm ki te mete santans la ki ap atake nou konsa. Men èske se tout Ayisyen menm yo atake isit la la? Nòmalman, atak la se yon atak, se yon fason politik, yon atak filozofi, se yon atak sibtil. Yo pa atake tout moun menm jan. Yo pa atake tout moun menm jan. Dayè, si Ayisyen an se yon moun ki gen kòb, anpil kòb, anpil enfliyans, men nou gen anpil Ayisyen nan boujwazi ki kache isit, ki rete isit nan peyi a. Moun sa yo, nanpwen moun ki antre nan lavi yo, nanpwen moun ki di yo anyen. Yo fè pitit isit tou, moun pa janm tande y ap atake pitit yo. Se espesyalman, malerèzman, pitit Ayisyen ki te soti Ayiti, ki te vin koupe kann isit, ki bay lavi yo nan peyi a, ki fin kounye a yo pa gen fòs nan peyi a. Kounye a, ni yo menm yo pa gen opòtinite, ki fin granmoun k ap mouri nan batey yo pou kont yo. Se nou menm k ap fè efò pou sa k kapab pou nou okipe granmoun nou. E pitit moun sa yo, se yo y ap atake. Fò ta di, rezilta travay papa nou ak manman nou fè nan peyi a, sa l bay se yon fason negasyon de dwa nou. Donk se yon kesyon nou pa ka konprann ki kote l soti, ki sa yo bezwen avèk yo, ki sa y ap chache. Men lè n ap gade relasyon l, nou di bon, pouki se nou menm? Pouki se nou y ap atake konsa? E se zak yo y ap fè a ki demontre w sa. Se lè w al nan biwo Leta, se lè w konn nivo atak la. Paske se yon atak estriktirèl. Se pa yon bagay dirèkteman y ap atake w piblikman. Se estriktirèl. E kòman w wè pwoblèm sa a ap rezoud, n ap sispann pèsekite oubyen ke y ap sispann atake nou? Kòman nou wè sa nou menm? Nòmalman, dwa moun se yon kesyon moun pa mande pèmisyon. Ou reklame l, ou pran l. Leta konsyans, li gen konsyans de sa l ap fè. Yo y ap jwe ak sa. Nòmalman, yo toujou jwe avèk Ayisyen yo, kounye a avèk migran yo ki sot Ayiti a. Kounye a, e a pitit migran yo. Bon, n ap reklame, n ap egzije selon lalwa, paske se pa yon kapris. Se yon sitirasyon, legalman li ka defann, li gen fason pou nou defann li. N ap toujou denonse sa, n ap toujou ap akonpaye e n ap toujou fè Leta wè klèman, paske entansyon nou se pa atake Leta, men vrèman se fè Leta rekonèt dwa nou genyen e devwa l avèk nou. Si nou ta ka pale de fwi oubyen ke de bagay konkrè nou kòmanse wè nan batay ke nou ap mennen an kont pèsekisyon sa, kont vyolasyon dwa migran oubyen ke nou genyen dominiken desandan ayisyen yo, se yon ti, nan kèk, an brèf, di nou omwen ki gany ke nou genyen nan sa, ki pa anplis nou fè? Bon, nou gentan gen pa enpòtan. Premyè se fè yon gran pati nan sosyete dominiken an pran konsyans de dwa sa a. Paske sosyete dominiken an pa t konsyan de dwa nou genyen an, ba l patisipasyon. Dayè santans lan kreye yon sitirasyon, peyi a divize an de. Moun ki konsyan sitirasyon an, nou esplike yo, ki wè sa yo di yo dakò, se vre fòk gouvènman respekte lalwa, fò l respekte dwa nou. Sa se youn. E apa de sa tou, gon yon nimewo trè enpòtan de pitit migran yo ki jwenn dokiman yo. Men konsa tou gon lòt gran kantite moun ki nan estambay, ki nan yon ris de apatrid. Paske moun sa yo fèt isit men yo pa gon dokiman. Nou menm kwè pi gwo, nou ka di, rezilta, se ke sosyete a koumanse rekonèt ni prezans nou e patisipasyon nou e dwa entegre nou menm jan a nenpòt lòt dominiken nan sosyete. Nou konnen ke jeneralman, moun k ap defann dwa moun, oubyen ke nou te kapab di jodi a aktivis yo, oubyen ke nou te kapab di moun ki avangad yo, se de moun yo jeneralman konn sibi de pèsekisyon, de menas, men se kòman vle sa ye pou moun sa yo jodi a k ap pran depozisyon, k ap leve vwa yo e kont kesyon vyolasyon sa a anndan Repiblik Dominikèn? Bon, isit nòmalman, Gwoup Nasyonalis yo, depi moun ap defann dwa espesyalman migran, migran ayisyen oswa pitit yo, yo atake yo, yo di w se yon trayizan. Trayizan nan lakou, yo rele moun. Yo rele w trayizan. E dayè gon ane pase yo gon gwo aktivite ki te fèt, li sa non moun, y ap lonmen non moun ki trayizan, fòk yo ba yo mò, bagay konsa. Nòmalman, bon, gen moun, anpil moun tèt cho nan kesyon an, men tèm sa a, se yon dwa n ap defann, nenpòt moun ki menase, nòmalman fòk li denonse menas la, Fòk ou pa rete pe, paske sistèm nan, bon, nou nan yon peyi demokrasi, a tout pwoblèm li genyen. Depi ou jwenn yon menas, nou konnen kote pou nou kanalize sa. Èske nou gen de ka konkrè de moun ke nou konnen, swa ke yo atake yo dirèkteman fizikman? Wi, gen estil de, non, fizikman non, men gen apèl nan telefòn, ou gen konpayi yo konn ap rele yo nan telefòn, e menase yo seryeman, di yo seri de move mo. E gen lòt moun nou konnen, yo, menm si yo pa menase yo, y ap kwè sispann ka nou gen Manolo, Manuel, tout moun sa yo, yo sispann dokiman yo, toutan yo gon bagay y ap fè pou yo di w dokiman an pa t bon pou moun nan pa ka vwayaje, pa soti nan peyi a. Gen kèk de twa ka sa yo nou konnen y antre nan kad represyon an tou. Kounye a la, nou ta kapab gade lòt aktivite ke ou angaje anndan sosyete dominikèn nan, paske nou t ap swiv dimanch lan ki sot pase a, te gen yon mach ki t ap fèt ki te nan zòn kolonyal. Men se kisa menm? Kisa, ki sans sa genyen menm? Ou konnen, gen yon pwoblèm trè serye sou ban dominiken ak nan kad memwa istorik. Yon sitiyasyon trè serye. Isit la moun yo santi se blan yo ye, toutan y ap chache yon grann yo, zòrèy yo, je yo gon koulè, ou cheve yo ki soti, yo nye orijin afriken yo. Aktivite m t ap patisipe a, se yon ekip de mawon, de moun, ekip de la rezistans k ap pwomouvwa memwa istorik. Paske nou vin gade liv istwa yo chak jou, yo ap plis elimine tout sa ki relasyone avèk Afriken. Prezans Afriken nan Repiblik Dominikèn. Dayè lè w ap gade menm zòn sa ki rele zòn kolonyal, yo pa fè, yo pa revandike pouki l rele zòn kolonyal la. Yo pa menm, si w ap gade kote yo te konn vann Afriken yo, kote Afriken yo te antre nan peyi a, se yon bagay ki kòm rese enpòtans. Tout enpòtans la, se plis kote ki soti nan Ewòp, e se yon revandikasyon de la prezans blanch nan peyi a. Donk se, gwoup sa se yon gwoup de entelektyèl, etidyan, nou tout moun ki preokipe, ki vrèman nou pa ka bliye sa, orijin nou, nou pa ka bliye l, paske koulè nou pale pou nou, cheve nou pale pou nou, manje nou pale pou nou, fason nou danse a, tout pale de prezans afriken. Fason nou lapriyè a, tout pale de prezans afriken. Leta ap chache yon fason pou l elimine sistematikman tout aksyon ki relasyone nou avèk Afrik. Donk se yon ekip de revandikasyon. Se sa nou t ap. Se Dominiken menm ki t ap fè. Wi, se Dominiken menm, paske nou vin wè gon fason yo toujou ap nye, relasyone tout bagay ki lèd avèk Afriken, grangou Afriken, e Ayisyen avèk Afriken, voudou avèk Afriken, e fè senti, bagay sa yo. Fò ta di tout kesyon ki relativ a Afriken, se kesyon ki pa enpòtan. E se pa vre. Se yon filozofi k ap mennen pou yo fè peyi a vrèman kontinye nan yon sitiyasyon neyokolonyèl. Donk se menm legliz la k ap apiye l tou. Donk se sa k fè n ap mache toupatou ki gen prezans kote zansèt nou te pase, kote zansèt nou te pile, kote yo te lite, kote yo te fè aksyon yo. Nou koumanse gon mouvman k ap fè presyon pou Leta dominiken rekonèt sa. Men chak kilè menm nou fè? Chak ane nou fè sa, men diran chak ane anvan 12 out la, men tou, tanzantan gen aktivite. Kounye a nou menm nou gen yon lit, yon kanpay pou Doktè Alphonse Asseligne ki te mennen an Espay pou yon mesye nwè tou. E m ta swete ke nou ta gen tan pi devan pou nou pale de sa. Doktè Alphonse Asseligne se te yon Ayisyen ki te mennen yon gwo kòz Barcelona. E kòz sa kounye a n ap fè yon revandikasyon pou li. N ap chache pou nou wè si nou te ka jwenn yon 10 000 siyati pou nou ka mete yon plas sou non l. E si w ap gade mesye sa a, ou wè la a, se yon moun yo te gen nan mize de Bandiales, an Espay. Yo te gen l pou ekzibisyon pou moun ka wè kouman yon nwè, kouman yon nèg, lè l mouri, kouman l rete. Kounye a se mesye sa a, doktè ayisyen sa a, ki mennen yon lit jous nan l fè retire nèg sa a la pou yo se al antere l nan peyi l kote l te soti, Botswana. Nou menm nou chak ane nou gon, nou chak dat n ap chache fason frè nou, sè nou yo ki te fè yon èv pou defann. Men nan espas ke nou te wè nou te ye an, se konbyen tan sa genyen menm depi n ap fè aktivite memwa sa? Nou genyen prèske 6 an nan sa. Ok, men espas sa li menm, li nan Lakolonyal, men se kisa k te konn fèt nan espas sa menm? Non, espas sa, sa k te konn fèt, bon, nan 1980, 1492, sa l te konn fè, premye kote w wè a, se nan pòt kote tout esklav yo te antre a. Apre sa, lòt kote w wè nou te kanpe, nou te fini aksyon an, se la lè yo te fin vann esklav yo, yo te konn sere yo nan yon ti kay. E sa k fè l te rele kay lanmò, kay dyabolik. Paske lesa nou te konn ap tande tout Afriken yo, zansèt yo, kouman y ap rele, y ap pase mizè. Tout espas sa yo, kounye a yo kite yo, fò ta di se yon kesyon ki pa t egziste, anyen pa t pase de sa. Dayè yo fè plis fòs ap pale de istwa de Ayisyen ke istwa mizè zansèt nou te pase. Men lè touris yo vini nan zòn sa, èske gid yo, èske yo pa eksplike yo? Yo pa, kesyon konsa nòmalman yo pa eksplike yo, yo eksplike yo kote Christophe Colomb te ye, legliz la, gwo katedral, sesi se sa, si w konprann, Ruinas de San Francisco, yon seri de kesyon, men tèm sa, yo pa vle nonmen l paske yo pa enterese la memwa istorik ki relasyone yo avèk desandans afriken. Men nan kad pèspektiv sou kesyon sa yo, pou nou fini avèk koze a, se kisa nou te kapab di nan kesyon batay ou, nan kesyon prezans ou sou tèren an, nan tout aktivite sa yo ya, pèspektiv, kisa nou genyen? Bon, premye pèspektiv se ti aktivite sa n ap fè jou an jou a, e vin fè yo tounen yon gran aksyon sosyal. Yon gran aksyon sosyal, e n ap mete tout ansanm pou pa gen youn agòch, youn adwat, paske tout e nan kad e defann dwa, nan kad filosofi, nan kad dwa a ledikasyon. Edikasyon serye a istwa serye, se pa yon istwa k bay anba ti manti, de esplike moun bagay ki pa t pase. Sa nou bezwen se ke pèp la pran konsyans de sitiyasyon an. Menm jan tou, nan kad moun ki fèt isi dorijin ayisyen yo, fòk nou konnen nou gen dwa. Men nou gen yon devwa tou antanke pitit nasyon an. Nou gen dwa pou Leta rekonèt nou, men nou gen yon devwa pou nou travay tou, pou nou reklame dwa nou, pou nou apòte sa nou dwe apòte a lasosyete a. E si l ta pou nou ede fanmi nou Ayiti, nou gen yon dwa nan il la. Nou pa ka panse fò nou menm, se yon moun espesyal nou ye nòmalman. Paske nou gen yon relasyon ki fè nou pitit de nasyon. Donk se sa, se yon kesyon espesyal li ye e nou gen yon dwa, nou gen yon devwa tou pou nou egzije ni isit ni lòt bò. Ki bò paran w soti an Ayiti? Papa m soti Jakmèl e sou zòn Marigo, zòn Kalati. Manman m se moun Otoudinò. E bon, gras a Dye, m vizite fanmi m. Ou vizite Jakmèl, ou vizite Nò? Sa m kapab, wi, wi, wi. M vizite, espesyalman m vizite Jakmèl anpil. Ou renmen Ayiti? Anpil, anpil. Dayè, Ayiti se yon espas espirityèl pou mwen. Ok. Ebyen, nou kontan nou te ansanm jodi a nan ti koze sa. Nou swete ke ou pòte w byen epi pase rès moman yo byen epi siksè nan kad batay la. Mèsi anpil. Mèsi anpil a ou menm. Mèsi. Salut pou Ayiti. Ak on nouvèl.